Kòmanse. Wi, Tidja. Wi, Tidja. Ey, gade sou biwo a nan chanm nan. Pran iPad la pou mwen. M pale avè w, m di w gade sou biwo a nan chanm mwen an. Pran iPad la pote pou mwen. M voye misye la gade, men m ton bagay sou ou la. A bon menm, nan bann chanprèl ou pale patwon. Men, enposib. Son aparèy pou al pran. Gade bòt nan bòt tankou moun ki pral janbe dlo. Sa k pase? Papa. Mwen leve nan bwa konsa ou toujou pran pòz sou moun alò. Tankou yo pi konnen. Bon, ou wè sa fè byen, ou mèt vann de fanm ou, fanm ou pa ka achte met nan pye. Kounye a kòm pou fè eklere a moun. Yo ap. Ou pa kraze. Epi, m ap vini, w ap fè dezòd nan kay la? On abitid li ye? Wi. Ou wè. E pa si pa gen leta. Ou wè si te gen leta, ou mèt kraze m, polis te gentan arete w wi. Si te bon leta wi. E bagay grav ou fè la wi. M ap pale avè w ou menm ou nan lòt bagay. Yo pou wè nan kay sa m kite w, m pa voye w nan kay anlè a non. Ou te ka tande m. Talè, m ap pale avè w. Talè, lè m vini m al jwenn ou te ouvè chanm anlè a pou al gad tele, pou pèt w a kraze yon bagay anlè a, m monte w si w pa. Tizè pare wi, ban m di w, ou te ka bon jan w abiye a, e bòt la k gate w. Aprè sa tèt anlè a, menm kolè anba, kolè sa, kolè don. Bon bagay. Aprè sa sèlman bòt la k gate w. E klere w vle. E moun mòn ou ye. Ou pa di kilè w ap vini non. Ou pa di kilè w ap vini non, si w pa vin manje la, ou pa vin moute sou mwen la non. Fò w ban m lè a mwen pou m gentan update manje a. Ou pa konn a kilè pou manje kwit nan kay la? Gade yon eklere mesye. Ou pa t tande klaksone pou ouvè baryè a pou mwen? Patwon banm di w, se 2 a m te ye men vrèman vre mwen tande klaksòn nan, m tande l. Men ou konnen depi ou tande klaksòn nan ou dwe vin ouvè baryè a. Patwon ou pa bezwen abla kòmsa, m tande klaksòn nan. Se trajè m ap fè kounya pou m vin ouvè pou ou la. An palan te gen yon ti dam ki te vin kote w. M di manzè konsa pou madanm ou pa bay pwoblèm pi kal met zago l la ankò. Se kèt men. On fanm. E pa ti fanm non patwon, e pa ti fanm. Èske se yon moun wouj? Oh, yon moun wouj. Èske mete yon alonj jòn nan tèt li? Egzak. Kòman w fè konnen ou menm? Ou gen nan dyab. Men gwosè bouda ti fanm nan ou menm. M sezi wi. Bon, m pral met, m pral fè w ale. Ou mèt, depi w antre la, ou mèt pran sak ou mèt ale. Men poukisa patwon? Men, shit! Ou pa konn sa moun nan vin fè kote m. E tèlman ou gen lespri koridò, lespri fann zòtèy wi. Moun nan sèlman vin kote m, ou gentan ba l tout detay sa yo. Kounye a, ou fè m pèdi kontak moun sa. Moun nan gen randevou avè m, m di l pou l vin a kèt. Men patwon, M di moun nan vin kote m a 1 è. Vrèman vre l vini, sa fè m vin vit kon a m t ap rete plis nan travay la. Limena pa makak non. Alò, ou panse ke madanm ou ki Etazini, mwen pa konnen kote ou di li ye a, ou panse li pa ka pran liy telefòn ou an? Kèt. Pran liy telefòn mwen nan kisa? Madanm mwen pa gen anyen a wè avèk kontak mwen, sa e moun ki, sa e moun travay mwen, moun k ap ban m fè bagay pou yo. E lajan ou fè m pèdi la wi. Men sa gen menm ou ba l bodo a bòt santi sa. Depi ou wè ou met bòt santi sa nan epi ou fò gen fanm ou menm. Bon sa ou wè nan ou patwon. Ti bout kay la, ti bout machin nan. Sa m atann ou mouri. Oh. Kote ou fè la? Kote ou fè la? M tande ou t ap klaksone epi ou eklere, ou eklere konsa. E tèlman m eklere, m eklere, m ba w tout bagay. Kòm m tande w ap mande pou m, ou eklere kò w, pran machin nan, antre machin nan mwen. Pou kò w te ka antre. Ay to ou ta kraze machin mwen, sòti la. Ap pran kò w la. Ouvè baryè a pou mwen. Alo, baby. Bon, apa m ap rele w, w ap refize apèl mwen, sa m fè w? Men, cheri, ou pa t jwenn mwen la, ou pa bezwen ap vin enève sou mwen, ou pa konn si se pa yon pwoblèm te genyen. Hein, sa k pase? An wi cheri, m okouran de tout bagay wi, se lè m rive, e m rive epi miche ap rakonte m, o men sa l di w, men kòman l pale ansanm avè w. Non ou konnen jan lakou pa konn pa sou moun, se konsa menm yo ye. Se pa anyen non ou konnen li se li te leve nan yon raje kot li potko konn wè moun.